Bonjou, bonswa. Byenvini sou FBPGL ki sinifi fè bagay pou gen lajan. Jodi a, nou pote bòn nouvèl pou ou. Sit wèb nou an, sit wèb nou an, li pratikman disponib la. Ale, gade, w ap wè www.fbpgl.com. FBPGL sinifi fè bagay pou gen lajan. Pa bliye nan sekans videyo sa a nou fè chak semèn, nou kite yon videyo pou montre w egzakteman etap pa etap kòman w kapab kreye biznis ou de 0 a 100, de A a Z, nou kite tout detay pou ou. Pa bliye videyo sa yo, yo fèt gras a yon seri de sponsò ki toujou sipòte nou depi Kanada. Nou gen pikliz kreyòl, gen pikliz pa bokal, pikliz pa bokit, pikliz pa sachè, so vrèman vre pikliz pou tout okazyon. So si w bezwen nòmalman tcheke pikliz kreyòl, rele yo nan nimewo sa ou wè la, so pikliz kreyòl tout bagay yo ap fèt. Nou gen avèk nou tou e kremas kreyòl. Kremas kreyòl depi New Jersey, ou kapab nòmalman tcheke kremas kreyòl. Yo gen bon kremas, yo ka ba w kremas la pa galon, yo ka ba w li pa bokit, pa doum. Vrèman vre, nenpòt sa w bezwen, y ap ba w bon kremas. Epi, nou gen Betty Epis depi Chili, w ap jwenn epis, bon epis, bon gou, bon manje, so tcheke yo. Epi tou, nou gen Tam Jiji Store Online, tcheke yo sou www. M ap vin avèk pwodui sa, m ap montre w pwodui pou lave men w, pwodui otomatik, so ou pa bezwen nòmalman fè anpil bagay. So avèk pwodui sa, ou kapab lave men w otomatikman. So, FBPGL fè bagay pou gen lajan. Nou di w ekskize paske semèn dènyè nou pa t vrèman disponib pou nou nòmalman te fè senkyèm pati videyo a. So, jodi a nou pote senkyèm pati videyo sa pou ou avèk anpil antouzyasm, avèk anpil chalè, avèk anpil, anpil, anpil package ke nou pote pou ou pou ke nòmalman biznis ou an lan li kapab demare, li kapab nòmalman push, paske sa nou fè, nou bay biznis yo jarèt. W ap wè sou www.fbpgl.com, so nou bay biznis yo jarèt, nou ede biznis yo konstwi e nou konstwi biznis. So sa vle di, tcheke nou sou www.fbpgl.com. So, ann al nan entwodiksyon, nou p ap pran plis detay, n ap tounen pou nou ba w senkyèm pati videyo nou an. Jodi a nou pote senkyèm pati videyo a pou ou, so ki pale de emisfè selebral. So, ou menm ki, si w gade 4 premye pati videyo nou an, nou te ankouraje w ke si w ap kontinye yon biznis, se pou fè l pou kont ou, se pou fè yon seri de bagay pou kont ou. So, si w rive nan yon etap avèk le startupis, avèk ide biznis ou, epi ou wè w kanpe nan wout, ou bezwen yon moun ki pou ba w jarèt, ou bezwen yon patnè ki pou ede w, ou bezwen yon moun ki nan biznis ki pou ede w, so ou gen pou w chèche emisfè selebral ou. So, nou chak posede 2 emisfè selebral, yonn goch, yonn dwat. So, goch la, m pral di w kisa l fè, e dwat la, kisa l fè, e kòman ou kapab idantifye ki emisfè selebral ou genyen pou ke nòmalman, lè w ap chèche moun ki pou fè patnè de biznis ou an, pou li kapab akonpanye w. Emisfè selebral dwat la, li menm, li kreyatif. Se yon nèg ki kreye, se yon nèg ki reve, se yon nèg ki frivòl, se yon nèg ki pran desizyon nenpòt ki jan, se yon nèg ki fou nan biznis, se yon nèg ki deside jodi a, l di, bon, m ap chanje sa, e se, si m ap chanje sa, si m gen biznis sa, m ap chanje l, m ap mete sa, m ap fè sa, e nan anndan biznis lan, men sa m ap mete. So, se yon nèg ki kreyatif, se yon nèg vizyèlman, misye kreyatif. So, se sa ki emisfè selebral dwat la. So, lè w ap fè yon biznis, fò w wè egzakteman ki emisfè selebral ki genyen pou ke o depa ke biznis ou an, li menm, li kapab mache. So, lè w pral fè yon biznis, se pa paske ou jwenn yon nèg ki kreyatif menm jan avè w oubyen yon nèg ki fè biznis menm jan avè w pou di kèt, misye kapab fè pati de staff biznis mwen oubyen misye kapab fè pati de patnè biznis mwen. So, si ou menm ou kreyatif, ou gen yon lòt nèg ki kreyatif, w ap chèche yon lòt moun ki kreyatif pou antre nan biznis lan, so m ap di w konsa vrèman vre, li pa nesesè. Poukisa li pa nesesè? Paske de moun kreyatif pral fè chòk, paske emisfè selebral dwat la li menm, li se emisfè ki kreye. So, si w gen de moun ki kreyatif, so biznis ou an li menm, li pral manke anpil bagay. E fò w kapab nòmalman dekouvri emisfè ki vrèman goch la. Emisfè selebral goch la, li menm sa li fè, li konkrè. So, li konkrè, li rezonab, li planifye fiti. So, si w gon biznis, so, ou menm ou se emisfè selebral dwat, so, lè w ap chèche yon nèg, fò w chèche yon egzakteman yon tip de pwofil demisfè selebral goch. So, ou menm si w kreyatif, ou konn dekore, ou, men sa w ap met anndan biznis lan, men kijan w ap fè l, men sa w ap met anndan pwodui an, men kòman w ap atire moun yo. So, fò w chèche yon nèg ki gen emisfè selebral goch la. Fò w chèche yon nèg ki rezonab, ki ka pral rezone, k ap di, chèt, si n met pri sa sou pwodui sa, si w fè l konsa, si w fè l tat, si w fè l dit, si w fè l dat, men kòman nòmalman pwodui a ap vini. So, se sa ki emisfè selebral la. So, lè w ap fè yon biznis, fò w ka detekte egzakteman ki tip de emisfè selebral goch oubyen ki tip demisfè selebral dwat pou nòmalman ou kapab fè yon match antre vann pwodui a bay kliyan an e nòmalman fè ke pwodui sa li menm li esansyèl e nou fè yon match. So, m pral pale w de Steve Jobs e Bonia. So, Steve Jobs, souvan yo pale de Steve Jobs nan tout zafè lè y ap pran egzanp pou yo bay moun ki te kòmanse le startupis oubyen ki te fè yon biznis. So, Steve Jobs li menm, li te gen emisfè selebral dwat la. So, Steve Jobs, li te gen emisfè selebral dwat la, sa vle di Steve Jobs se yon nèg ki t ap kreye, se yon nèg ki te gen anpil ide, se yon nèg ki panse rapid, se yon nèg ki wè bagay yo rapid rapid. Men, pou ke Steve Jobs te kreye nòmalman antrepriz li an, li te bezwen Boniak, paske Wozniak li menm sa l te fè, Wozniak te gen emisfè selebral goch la, se li menm ki te pran ide yo, li konvèti yo an pwodui. So, li pran ide yo, li konvèti yo an pwodui, li mete pri sou ide yo, li mete nòmalman, e li chèche kliyan yo, li tcheke moun yo, li pale plis, li fè bagay yo plis. So, li pran ide yo, li nòmalman vann ide yo, e li te genyen pati emisfè selebral goch la, li te rezonab, li te planifikatè, li te wè le futur, men Steve Jobs li menm, se te emisfè selebral dwat la li te genyen, li te panse rapid, li te makiye bagay yo, e pou ke antrepriz la li menm, li te mache. So, gen yon dezyèm bagay n ap pale nan senkyèm pati an, ki se pale de divòs avan w marye. So, lè w ap fè yon biznis, anpil moun souvan fè biznis lan, yo pa onèt avèk lòt moun ki ap antre nan biznis lan. So, fò w onèt avèk lòt moun k ap vin fè patnè w yo. Fò w onèt avèk ekip ou an. Fò w pale de divòs avan menm ke ou marye. Poukisa ou dwe pale de divòs avan ke ou marye? So, lè pral gen pwoblèm, pa egzanp, si nou ta konstwi yon antrepriz ansanm, epi apre 2 semèn, oubyen apre 2 zan, 3 zan, e antrepriz lan efondre. So, si nou te pale de divòs avan menm ke antrepriz lan efondre, si nou te pale kòman n ap repati tèl pati, si nou te pale kiyès k ap gen plis kòb nan biznis lan, kiyès ki te pale, kiyès k ap, si nou te pale kiyès k ap, kòman tach yo ap repati, ki responsablite tèl moun ap genyen, kisa tèl moun ap fè andedan biznis lan, kisa tèl moun ap fè e kisa tèl moun ap benefisye de dès le départ avan menm nou antre pi fon nan zafè bagay yo. So, n ap ka vin gen yon antrepriz nòmalman ki p ap gen pwoblèm, paske lè gen difikilte, lè gen pwoblèm, tout moun ap konn tach yo e tout moun ap konn benefis y ap resevwa lè biznis lan li menm li ap fonksyone de manyè byen. Se sa k fè ou dwe pale de divòs avan menm ke ou marye. E pou lè gen divòs, pou nou pa tonbe nan katchaboumbe, pou youn pa nan rayi lòt, pou youn pa nan zigzanye ak lòt. So, fò n pran dès le départ. So, anpil fwa, li konn difisil pou nou pale de, monchè, men konbyen m ap genyen, fò m ta aksepte, monchè, men mwen, men tèl moun k ap fè plis travay, e li k ap touche plis, oubyen se li k ap gen plis, se li k ap gen plis aksyon nan antrepriz la, se pou li antrepriz la ap benefisye plis. So, fò nou pale de tout bagay sa yo avan menm nou kontinye ansanm. So, pou lè gen pwoblèm pou nou pa tonbe nan youn rayi lòt oubyen pou nou pa tonbe nan youn bay lòt pwoblèm. So, mwen menm m pral ba w egzanp pa m nan. Mwen menm nan FBPGL, se mwen menm, mwen konstate ke mwen genyen emisfè dwat a 70 pousan e mwen gen emis, non, mwen gen emisfè goch a 70 pousan e mwen gen emisfè dwat a 30 pousan. Poukisa? Goch la li menm se mwen menm ki kòmanse avèk biznis mwen, mwen detekte l, mwen fenk detekte l, se mwen menm ki kòmanse avèk pwòp biznis mwen, FBPGL, se mwen menm ki chèche kliyan yo, se mwen menm ki kreye sit wèb yo, se mwen menm ki fè marketing pou biznis yo. So, mwen vreman gen e pati emisfè dwat la. So, mwen menm m al chèche, m rezone, m se yon nèg ki rasyonèl, m fè 1 plis 1 egal 2, so mwen vreman rasyonèl. Men pou biznis lan fonksyone, mwen te bezwen yon lòt patnè ki gen emisfè 30 pousan an pou li te vin andedan biznis lan. So, mwen jwenn, mwen fenk jwenn misye, men m panse ke ofirammezi n ap ka detekte yon seri de bagay. Bagay ki pi enpòtan ankò, lè w rive nan pa chèche moun ki pou fè, ki pou vin nan ekip ou, oubyen chèche moun ki pou vin fè biznis avèk ou. Youn nan bagay ki vreman, vreman, vreman enpòtan ke ou menm ou dwe konnen, ou dwe konnen ke se pa zanmi ki pou vin fè biznis ou, se pa fanmi ki pou vin fè biznis ou, se pa patnè lekòl ki pou vin fè biznis ou, men se yon nèg ki vrèman genyen sa w pa genyen ki pou vin ajoute nan biznis ou, yon nèg ki pa gen 30 pousan demisfè dwat la, oubyen 40 pousan demisfè goch la, se yon nèg konsa ki pou vin mete akote w, ki pou vin fè biznis lan mache. E fò nèg sa tou gen menm vizyon avè w, fò l gen menm ideyoloji avè w, fò l kapab nòmalman gen menm standa de biznis avèk ou pou ke biznis lan fonksyone. FDPGL fè bagay pou gen lajan. Sonje, nou sou Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Tcheke nou. Nou gen www.fdpgl.com, la w ap ka, .com, la w ap ka kontakte nou e w ap kapab vrèman jwenn tout detay sou sa n ap fè. So, FDPGL fè bagay pou gen lajan. Ann al nan dènye pati, n ap tounen pou challenge pou jodi a. Bow! Pew, pew, pew. Pew, pew, pew. Hold up. Wait a minute. It's a chopper. It's a chopper. Hold up. Wait a minute. It's a 22. Challenge pou jodi a. Challenge nou pou jodi a se detekte moun ki nan antouraj ou. Challenge nou pou jodi a se detekte moun ki nan antouraj ou. Poukisa? Detekte moun ki nan antouraj ou, se pou ke ou kapab grandi de manyè pozitif. Tchaw tchaw, semèn pwochèn pou yon lòt nouvo videyo. Pew, pew, pew. Pew, pew, pew. Hold up. Wait a minute. It's a chopper.